Yeah, baby. Se ou m vle. Yeah. Ou konprann? Haitimix.com. Mwen pran plim pou m ekri yon mizik ki fè w plezi. Kwè tout medya pral pase l. E ou menm ou pral tande l. Pou m esplike jan mwen renmen w. Jan m vle viv ak ou. Cheri pa di se sou mwen sou. Imajine w, malgre m fin pale ansanm avèk Vasti, m di Vasti m ap sòti, m menm sòti, m pa menm sòti a telefòn e m pa di Vasti si m ap sòti. Ou kwè yon bon van pa ta voye Vasti sou chemen oubyen m ta rankontre ansanm avèk Abi? M t ap fè l di m kote l t ale wi. Fè tout dat sa ap tann OJ, OJ pa janm vini. Sak pase ti nèg sa, li pa konn banm manti non. E fòm tann li paske m te gentan di Sherlande m gen yon moun ki ap banm nouvèl pou mwen. E sûrement se nan zòn sa menm, li di m pa jwenn Prince men se li menm ki konn ki bò kay la ye. Èske Prince konn chita nan bò sa yo la? Li pa konn banm manti non. Men m gentan gon bon ti tan la map tann li, li dim lap vini. Depi avanyè l sòti li pa janm rantre. E si l te rantre l pat jwenn mwen nan m tap byen kontan. An nou gade byen pou nou wè si se li menm li ye paske m pa kwè ti moun sa manman l papa l te mouri. Kounye a li di sa l ap tann mwen la wi. Pandan mwen menm la e lè pwogram mwen m ap fè la mwen. Li ban m yon ti linèt, a di li panse a di kòb linèt li a, menm kòb li pa genyen menm nan li bezwen pou m ba li enfòmasyon pou m montre l Prince. Li di a pa gen kòb pou m ba li enfòmasyon mwen. Mwen lè pwogram mwen m ap fè la, m ap jere pwogram mwen, li menm menm l ap tann mwen la. Ke l pèdi tan li menm. Mwen menm m ap fè lè pwogram mwen la. M pa okipe l non. M mèt tèl t ap sone telefòn nan la, m p ap pran l. M pa konprann, poukisa nou afiche kò n konsa? Oh, se jis yon moun nou te rekonèt, nou wè sanble avè l, se sa k fè nou rapwoche bò kote l. Men, moun sa nou te rekonèt la, ki jan de moun moun sa ye menm? Paske m vrèman pa konprann non, m panse menm si nou te bezwen kòb se yon moun nou rekonèt. Èske manman ak papa w pa t mouri? Non, talè. Anvan w poze l kesyon sa a, kouman w rele? M pa konprann. Se jis, se pa paske nou bezwen fè w yon mal non. E mwen wè w sanble avèk yon ti piti nou te rete nan yon jan. Men m santi nou vle mete m nan mitan. Men non, se pale nou bezwen pale avè w. Tankou peyi a gen yon fason kòman si yon moun bezwen poze yon kesyon se paske li bezwen fè w mal bagay sa yo. Men nou pa vin ap fè nou de sa. Se paske te gen yon ti pitit ki te rete bò kote nou nou te kite avèk manman l ak papa l. Ou ka di nou kòman w rele silvouplè? Silteplè, se pa pou nou fè yon bagay pou nou, non, nou pa bezwen anyen. M ale kanmenm. Kisa nou vle? M vrèman pa konprann. Ou pa sonje m? E Ou di konsa cheri. Ok, m ta, poukisa nou poze m kòman mwen lè? Poukisa? Talè, ban m eksplike w bagay la byen. Paske ou menm, m wè w tèlman ou. Men, ale di la. Nou menm, nou de a, nou te vle di ansanm avèk ou, paske ou di m ou rele Chelène, pitit la nou te vle di avè l la, se Chelène ki rele l. Ou pa janm kouri lage w lage sou Kendy anba tout pye bwa yo. Ah bon, ka petèt, ka petèt, bon, ou konnen. Gen plizyè moun ki rele Chelène, se sa ki pa ta konnen. Se ou menm, se ou menm nou di. Ou pa sonje jan nou konn ap fè si lè ou konn pa mete rad sou, nou konn ap di sa mete rad sou, ou konn ap kouri bagay sa yo. Sa nou vle konprann la a? Sa vle di nou se zanmi danfans. Te rive yon epòk ou te ansanm ou mouri, epi te gen yon dam ki te vini, te fè yon dal avè l, apre sa nou pa janm wè l. Mwen kontan wè w anpil wi. Ou vin bèl, ou vin waw. Mèsi. E sa fè m santi ke nou rekonèt mwen vre paske si tout fwa nou di konsa manman m mouri, vrèman vre manman m mouri, m te gen yon tatin ki te vin dèyè m tou sa. Enben sa vle di nou ka di nou rekonèt Vasti tou. Si tout fwa nou rekonèt mwen, nou rekonèt Vasti, Prince osi. Wi, nou tout, nou tout te konn ap jwe. M sonje ou menm avè Prince te gen yon ti jwèt amoure bagay sa yo. Ou konnen nou konn jwe manman jwèt, jwèt manman papa. Ok. Bon, mèsi tou paske nou chwazi mande. Bon, an pasan, se Vasti bagay sa yo. M kanpe m ap veye pou m wè si toutfwa l t ap sòti kèk kote bagay sa yo. Paske m vrèman gen bezwen l. E èske nou toujou rete nan zòn nan? Èske nou wè Prince, tout sa? Bon, nou soti nan zòn nan pou paske nou gen yon matant nou isit la ki voye chache nou. Epi, Prince te gentan soti nan zòn nan depi anvan nou. Ok, men kisa w aprann de Prince? M ta renmen konnen, èske ou konn kèk enfòmasyon de li? Ki kote ou panse l rete? Apa mwen l ap rele. M sa ap rele. M ap fè lè pwogram mwen, mwen l ap rele. Men sa, kisa ki fè m la? Kite l pèdi tan rele m, li pa gen anyen pou l fè, enfòmasyon l bezwen, enfòmasyon moun. Antouka, degaje w, ret la tann mwen. Mwen menm m ap soti soti. Lè pran plezi. Talè pou nèg yo pase dèyè m la, mwen m lage pye m lage pye m nan baz mwen. Alèz. Sone telefòn nan wi, pase li la l ap sone telefòn nan oh oh. Telefòn sa m pa konn se li ki achte l ban mwen. Nimewo li genyen, m ka menm bloke l menm wi poutèt l ap rele m twòp konsa oh oh. Twòp abitid m ba li wi. Lè sa fè vit kouri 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 pase mwen m bezwen soti mwen. Oh oh. Lè a poko ka rive toujou. M ap fè lè an m la. A mwen l ap fè sone telefòn nan. Depi m jwenn li, m ap bay yon lòt pawòl jere. M ap jere m ale epi lè fini m ba l yon pawòl epi. Epi ki menm l ap kwè nan sa. Ki vle kwè l ap kwè ki pa vle kwè li pa. M ap bay yon pawòl mwen depi m jwenn li mwen. M ap di l sa m pa t genyen epi lè fini. Ki fè m pa t gentan rive kote. E sa m di l ki sa m ap di. Antouka, ban m fin fè rès mwen. Bon, m gen bon nouvèl pou ou. Sa m pral di w la e pa pou. Men an reyalite fò m di w. Prince gen ti li nan kay ansanm avè m. Sa vle di la, nou vle di m trè byen ke Prince ka marye, se sa? Yo nan kay. Ok, sa nou konnen. Sèl si yo jwenn ansanm avè w ankò. Paske se ou, e ou menm li te renmen. Men èske kòmsi nou toujou kwaze ansanm avèk li? Èske li toujou ap pale de nou? Wi, nou toujou, nou mache nan menm legliz. Depi kan? Depi nou, kòm yon 2 semèn yo, nou pa wè pati legliz la, pètèt. Men lè chak lè nou konn jwenn avèk li, li konn ap pale nou de ou. Men malerezman nou pa janm ka wè. Bon, timoun, si m ta pou esplike nou, e kòmsi p ap gen tan, paske istwa a vrèman tris, paske si tout fwa m ta kòmanse e m pa wè nan ki pwent pou m kòmanse e pou m ta di konsa kòmsi pou m ta rive nan nivo ke mwen ye kounye a. E, bon, kòm nou te deja konnen, mwen menm ansanm avèk Prince, depi nou te tou piti, nou te gen santiman pou lòt la. Bon, jèske nou te vin al separe, e m menm aprann Prince depi m piti, se depi nou te vini latè. E m ka di nou menm jan ke m gen yon lòt moun. Men, se pa kòmsi yon lòt m te vle genyen ke mwen alèz ansanm avèk li, jan ke mwen ansanm avèk Prince te a. E se sa k fè m anvi retwouve Prince. Bon, depi li p ap difisil, ni tou l p ap fasil. Paske, ou deja konnen, se levanjil li ye, li gen mennaj, li fiyanse. Epi lè fini ankò, li ret ansanm avè madanm nan nan kay. Se pa pou di ke se yon bagay ki tankou ki ta kontra avè w, ki t ap deplase. Men, w ap jis brize kè mesye a. Lè tankou w di konsa, m gen yon lòt moun nan vi m. Ok, ok, ban m di w. Èske pou m sa, m pa eksplike nou anyen timoun. Èske ou menm w ap dakò pou ansanm avèk yon moun pou w pa alèz? Kiyès ki di w Prince alèz kote l ye a? Kiyès ki di w m alèz kote m ye a? Antouka, nou kontan wè w. Ok, ok, avan tou, nou pa di m kòman nou rele. Ah, non pa m se Lovely, non pa m se Roseline. Sa vle di ke se ti zanmi danfans. Nou kontan wè w anpil. Ok, mèsi. Pase bòn fen jounen. Ok. Bye bye. Oh, mezanmi. Kontan wi jodi a wi. Gade li grandi wi. Li vin wo wi. Alo. Alo. Poukisa telefòn nan ap sone san reponn? Kèt. Sa pou m fè la? Ban m tann li yon ti moman paske l bonè. M pa ka ale la pou m pa jwenn yon rezilta pou m bay Sherlande. Epi e nèg sa yo bay pou Abi a tou. Rad yo, Sherlande sipoze kite avè l deja oh. Tifi a rete la l ap pase mizè. On nèg ap sòti l ap fè plizyè jou deyò l pap di w kote l ale epi w rete la anba l. Bon moun li jwenn e pa mwen Vasky, mwen menm wi. Mwen k tap vini l vini kay la l tap jwenn blanch m tap sòti m nan lari tou. Kòm li pran lari l antre men mwen menm m pa tap antre. Tifi a te konn ti Sina. Li chita la nan kay. Oh, mwen tifi a m pa ka konn si se li non. M te deja pale avè l, m di l rele apre kò l. Lè l ap pran lari a, netwaye ti kò l byen pwòp, byen fen. Dekwa lè l kwaze ak Prince pou Prince an, pou Prince te deja gen yon anvi wè l. Pou lè Prince wè l, pou l kontan wè l, pou l santi l wè yon moun, li wè yon fanm devan l. Oh, lòt la rete ak yon ti rad sou li la. Oh Prince, oh Prince, oh Prince. Wi ou renmen moun nan, men ou rete anba yon lòt k ap fè w pase mizè. Pran lari chèche l, mete ti kò w byen pwòp. Pou lè yon nèg wè w nan lari a, pou l anvi gade w. Oh oh. Ki bagay sa? Tankou mwen menm la, yon moun, menm si m selibatè vre, Men, depi m parèt yon kote yon moun pa ka pa anvi gade m, moun nan gen dwa pa renmen m. Paske m pa lajan, tout moun pa ka renmen m. Men depi moun nan wè m, li pa ka pa gade m. Yeah. Pou dat sa kote ti nèg la mesye, pou dat sa. Paske m di l m pa gen lajan pou m ba li a, li dwa e sa fè li ban m poto a wi. Kèt. Men kòmanse pa sou mwen la, m gon lòt bagay m pral regle. Ban m ale. Lè m rive m a rele l epi n a planifye yon lòt randevou. Ok. Bon, jodi an sèlman. Aprè m fin fè 3 jou deyò, m te elwanye kay mwen. M vrèman sezi. M sezi, m rive m jwenn ou lakay la. Ou menm di m oh fòk nou vin sou plas. Se ke gon bagay serye w ap di m. Nan moman la, m santi m fè yon pil bagay ki pa bon. Paske yo toujou di sa nan lavi, toutan konsyans ou poko repwoche w, ou pa moun.